Vrèman senp, vrèman senp Jesse. Yes. Tann, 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 tann. Franchman, se yon prank. Se yon prank. E asireman, se si ke l pa pou mwen. Kòman li pa pou ou a? M si ke m pale kreyòl. Ou konprann sa m di a. Li pa pou mwen. M te gen lòt mennaj? Demen si Dye vle lè m marye w, demen si Dye vle pou m fyè, lè m pase lakay ou pou m jwenn yon ti ji glase pou m bwè. Moun sa m di pot pou pot repoze. Wi, wi, se sa. Kounye a w bay, ou tout bagay fini ou bay bagay sa. Yes. Pou gwo cheve sa yo, sa menm pou, e mwen menm pè yo. Se pa sa non, m ansent wi. I still see your shadow in my room at night. Echoes of your laughter, but it don't feel right. Your picture's on my phone, but you're miles away. Menm danse, m lè m ap moutre w danse, se mete ti men sou kote, se konsa m ap fè w fè. Sa vle di, m pa konn nan pike dèyè ansanm avè w. Sa vle di fò w pran sa m ba ou yo. Se yo k ap bon pou ou, pitit mwen. Wi, man. Demen si Dye vle lè m marye w, demen si Dye vle pou m fyè, lè m pase lakay ou pou m jwenn ti ji glase pou m bwè. Moun sa pitit pot pou pot repoze. Wi, man. Wi, se sa. Kounye a w bay, ou, tout bagay fini, ou bay bagay pa. Yes. Pou gwo cheve sa yo, pa moun pou, e mwen menm m pè yo. Se pa vag non m bay, man. M ansent wi. M mouri. Anmwe! Sa w di m la? Dèlse vin jwenn mwen. Dèlse! Kounye a Dèlse, ou al fè ti nèg la gwòs ou. Sa sa vle di Dèlse? Se pa fòt mwen non! Sa m te toujou di w? Pete l pete! Kòman pete l pete? Dèlse, sa m te toujou di w? Èske m pa toujou di w Dèlse? Non Dèlse! M pa konprann. Kounye a pou ti nèg sa pral gwòs la? Wi manman. Ti deraye sa? Wi manman. Li di pitit la pa pou li. Li di pou pastè. Bon, kòman fè yon bagay m pa menm wè, m nan wout mwen m ap mache, m pa menm wè m, m tande yon vwa k ap pale avè m, m pa menm konn sa l ye, sa l pa ye, epi li pa fè lòt ni de ni twa, o l pa gen lòt moun li chwazi e mwen menm. Kòman fè e menm mwen menm menm li chwazi a? Se yon bagay m pa ka konprann pou se mwen li chwazi. Nan ki kontèks fò e mwen menm li chwazi menm? Se yon bagay m poko janm ka konprann, li chwazi m, li pa chwazi m pou lòt, pou de ni twa, pou m antre legliz, pou m al sedwi jèn gason yo k ap fè efò yo. Sa se yon bagay ineksplikab ke m pa janm ka konprann wi. Pou valè jèn fanm ki gen nan yon bouk, jèn pil lòt jèn medam nan yon bouk, li pa wè ni de ni twa e mwen. Epi si w wè sa an verite Dye, li p ap kapab, m p ap ka fè l non. Bon m mèt t ap mouri la. Li mèt t ap touye m jodi a la m p ap ka fè bagay sa pou li. M p ap ka rann li sa non. Se yon bagay m p ap ka fè menm. M p ap ka fè l non. Mèt te tonbe m mouri jodi a, kèlkeswa lè a la m p ap ka fè l pou li. M p ap ka rann li sèvis sa non. Pou pastè, lè mwen di sa! Li di pou pastè. Sa vle di, lè w te konn ap danse, ou te konn ap danse anba plizyè tonèl. Èske m pa toujou di w lè jèn fanm ap danse, ou sipoze danse anba yon sèl tonèl? Lè chapo fout tonbe tonèl, ou konn kote pou yo pase l. Ou merite bwa. Ou merite bwa. Ou merite bwa. Mwen menm ou fè wont sa. Dèlse, mwen ou fè wont sa. Mwen ou fè wont sa, Dèlse. Èske m merite sa? E pa fòt mwen. Pete kapòt la te pete. Li te pete. Kounye a se sa w ka. Se sa Dave di mwen. Se sa w ka reponn. Manman, silvouplè. Hein? Imajine w. Hein? Ou depi maten, ou al regle afè legliz ou. Kan ou kite veso yo la, ou pa lave. Èske sa w fè a ou byen fè l? M te pran m vin nan jaden m pa mache avèk koulè nan wen, m santi m pa alèz non. Gade kòman jaden an lèd mesye, si m te mache avèk koulin mwen nan m tap tou netwaye bannann yo wi. Piga se, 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 se. Èske klè? Oh, gason hein! M pa byen avè w Dave, m pa byen avè w. Ah, si w pa byen avè m, ak kiyès ou ye? M pa janm wè w menm gason an wen. Ou konnen, nèg la nan tout aktivite. Se konsa gason an. Sa k jere menm? Lòt fwa m di w, se yon moun pou peye pou netwaye jaden an. Ou pa vle ladan l. Ale pou repoze. Anben konn nan. Depi w abitye fè yon bagay, depi w wè jaden an sal sèlman, w ap gen foli fè l. Abitid, abitid gason an. Sa bon pa ye. Ou konnen nou lè n ap fè jefò. Se konsa gason an. Chape a kote m vin la, m konnen tout bagay m te pale, si yo byen, si yo byen, konsidere. M gason an, m pa lakay, si m te lakay m ta di w ann chita. Pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa. Ann pale avèk papa m gason an. Chape a, ou konnen gason, sa vle di, m pa ka pa gen ti titi avè m ti naj. Non se konsa, se jèn ti gason yo m pa vle. Menm gon ti piti m te avè l men se pa moun kòmsi m tèlman ale nan machin. Epi men chak lè m ale tou, tou fè yon sòt de jije. Toujou ap banm ti ratman, soti al legliz bagay kèk bon. Pa vle son timoun legliz ou ye. Bon se sa l te fè m kwè. Men m te toujou ap ba l, ap ba l kontwòl. Pafwa m konn di l pa ale, li santi l mare, m ale. Non, se bagay Jezi lè pa ka di timoun nan pou pa al legliz non tou. Ou konnen depi lè legliz lap priye pou ou tou wi. Anfen, pè a, pou mwen menm m pa kwè legliz la non. Li mèt tap tchwem la m pap ka fèl non, m pap ka fè sa pou li non. Si se pou mwen li pap li fin jwenn moun ki pou rann li fè sa. Non m pap kapab non. Mèt te mouri jodia la m pap ka fè sa pou li. Pou pa ni lave veso yo hein. Ala koze mezanmi. Bondye beni nou kòman nou ye. Enben lapè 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 de Dye lapè de Dye. Kòman nou ye nou anfòm. Enben nou la nou la avèk gras la nou la avèk Jezi anba zèl Bondye nap nap goumen. Ok ok pa gen pwoblèm non apresa e kòm m wè ou tap pale ansanm avèk sèvant la m pa konn si m deranje nou non. Non ou pa deranje mwen ou konnen timoun pa m pa fè dezòd. Se dezòd li fèm la gade se baton alò m pa konnen lè wap vini an si w te gentan wè m tap fon ti bal kèk ti tap pase timoun nan fò ou konnen gen bagay pou pa fè hein m pa mare pye w pou al legliz se nòmal pou al legliz sèvitè koze pa pou ou men men ou konnen veso fòk ou pran veso pou lave ou pa konprann sa m di w la ou konnen depi granm maten fò al dèyè ti bwa lè w vini pou m jwenn yon bagay pou m kite pou ou ou pa ka fè l konsa hein. E jèn fou ye. E pou sa, eh. Bon, pou m mete w klè, se paske pandan m sot nan mòn nan epi pandan m t ap desann epi m te rankontre avèk sèvant lan, epi m te wè l te vrèman tris, epi pandan m t ap pale avèk li, li te kipe m, li te vire do l l ale, epi m te santi l pa t, li pa t anfòm ditou, e sa k fè m di bon, ebyen ban m swiv li pou m wè kisa l genyen, ki bò l fè, epi vwala nan swiv epi m vin rankontre l, li vin rantre la. Bon, m pa konnen. Paske, m ta renmen konprann si m nan tan relasyon avè w toujou oblije pou jounen jodi a pou ta vin di m ke li ansent. Epi pale Sentespri li gwòs tou, kòm li toujou al legliz. Kòman w ka konsevwa sa? Gason an, si ke l di w li ansent, li kapab ansent. Pa Dèfwa lè w mete yon pwotèj, ou panse pwotèj la bon, epi li ka chire. Pitit la ka pou gason an. Kounye a kisa ke ou di demwazèl? Men a m pa ka ba w manti. E papa m. Papa. Nou de. Non. Imedyatman ke ou avèk demwazèl la, ou wè l di pitit la se pitit pa ke ou li ye, ou mèt pran l. Non, de pitit la wi. M pa ka pran l. Ou konn ki valè kout pitit gason ap okipe deyò a la? Non, m konn sa, sa fè tout tan. Ebyen, mwen m pa fè pran sa. Rezon ki fè m pa fè pran ladan l, se paske si l te konn tande l, m t ap fè l konfyans a 100 pousan. Se si e sèten ke li gen yon konpòtman a pastè a. Paske imedyatman, fè de nwi m di cheri, ret avè m. Non, pa gen. Katrè, li pral nan sèvis. Granm maten, li pral nan bay bay nan mòn, pou pa konn bay sa, li bay priye sou mòn. Mwen m pa ka sa, li tou ban m tèt fè mal. Li bay legliz la plis tan, m pa ka di plis, li bay pastè la plis tan ke mwen menm. Dave, se pitit gason a mwen ou ye, ou konnen ke m renmen w anpil. Bon depi w wè pou yon jèn demwazèl ki legliz lap trè difisil timoun sa ou pa ka rete sou aktivite legliz e depi w wè di ke li ansent pou Dave ou mèt kwè se pitit paw li ye paske depi timoun nan legliz li toujou ki krent Bondye gen bagay li pap janm fè al de. Ah enben, bon m al pran chèz pou chita, se sèvitè de Dye w ye. Non, manman, ou pa bezwen tèlman rete non, paske m p ap tèlman rete, yo pa bezwen al pran chèz. E w ap a eskize m wi, paske pou m mete w klè, e se an misyon nou ye. E pandan m ap vini nan wout la, m ap mache dèyè sèvant lan, epi m te an kominikasyon avèk Bondye, epi Lespri Bondye t ap montre m, e li voye m fè yon misyon nan zòn nan, men se li menm k ap Fiti madan marye m. Mwen pa konnen men. Ki tankou li menm? Ki li menm sa? Sèvant lan. Sa vle di, pandan w ap priye nan mòn nan, epi Bondye di se li menm ki pral madanm ou? Wi, se li menm. Madan marye w? Bon, m pa konnen. Se gwoup ou t ap pale m nan, yon gwoup misyonè bagay sa yo ki vin isit. Ebyen, se travay sa Bondye voye w fè. Ebyen, eskize m wi, eskize m sèvitè. M ap vin pale avè w wi, Dèlsen. E poutèt ou menm ou fè m pa kontinye ba l baton. M pral moutre l travay li fè, ou pa konprann? Jan l fè ti kochon, m gon mango anndan kochon fin manje lè, m pral moutre l sa kochon fè. Ebyen pa gen pwoblèm non, m p ap tèlman rete non. Non, non, talè sèvitè. M fò m moutre l mango sa l fè, pase pandan w vini la m ta byen sèvi w de twa mango non chasè. Èske w konprann sa m di w la? Ebyen, ou pa moun isi, se mwen menm peyi m se mango l bay. Se pou m ta ba w mango pou manje. Vire, vire m ap moutre w sa w fè. Vire! Vin, vin, w al wè mango yo. Ou wè sa m pral di w la, kenbe l. W ap kole pitit la nan kòlèt li. Epi m ap di w yon bagay. Ou wè lè w fanm, tonèl maryaj pa moute devan pòt tout fanm. Tonèl lanmò ki moute devan pòt tout moun. Ebyen w wè, nou menm fanm nou pa konn pa bezwen maryaj. Menm si w pa bezwen maryaj la, se pran l fout li yon kote. Paske lè w marye, ou gen yon lòt ali, ou gen yon lòt stil, ou gen yon lòt non. Yo mete yon gran M devan w, madam entèl. Kèlkeswa jan sa ye, w ap pran maryaj la. Ou pou pran l pou mete l de kote. Èske w tande sa m di w la? Maryaj la jwe yon wòl, pitit la jwe yon wòl. N ap mete l. Ki Sentespri sa w ap pale m nan la? Sentespri pa t ka gentan di l ke w te ansent. Depi Sentespri pa gentan di l ke w ansent, se pran maryaj la jan w ka pran l. Maryaj la se mete l de kote. Fanm pa konn pa bezwen maryaj. Ke w vle l, ke w pa vle l, fout li de kote. Mache. Pa pito te gon ti granmoun ki te diw, pito pran yon fanm ki deyò ou al nan madanm ou sa. Non, se konsa. Men se pa tout nèg ki pa bon. Antouka gason an. Sa fò se pa ti nòt sa. Non de pran. Pran tande. Se mwen menm pè zak la ki. Pa reflechi sou sa. M pa gen anfas. Non, pitit gason an. Menm si pitit la pa pou ou, depi wè l di l se pou ou li ye, asepte avèk li. M pral dakò pou m okipe pitit yon jenn gason, kounya lè pitit sa vin gran, papa l vin pran l. Kounya la nan kisa m pral ye menm? M pral rete tout rès vi m? Anben gason an, gen tès ADN, ou ka fè tès ADN avè l, tann pitit la fèt. Lè l fin fèt, lè l fin fèt l ap fèt. Men, anben, ou gentan te mò, ou mèt asepte avèk l. Non, lè pitit la fèt, m ap fè tès ADN, si l pou mwen, m ap tou pran l. Anben gason an, m konseye w, rejwenn demwazèl la pale avèk li, di l w ap pran pitit la, paske gen kama wi gason an. M ap eseye jwenn avè l, men m pa garanti w m ap dakò pou m pran pitit sa. Paske depi w wè konsyans moun di yon bagay, depi l di yon bagay, se ratifye. Anben, bèf. Nenpòt sa k gen ankò, m ap fin pale avè l, m ap fin pale avè w ankò. Ah, se byen malere m pa ka sèvi w kèlke mango. Pase lè Bondye voye w fè yon bagay konsa, gade, avèk kè kontan. Bon, e deja sa w fè a, se vrèman byen paske e si toutfwa Bondye vle, Bondye konfime pou e sèvant lan fiti madanm mwen, se ke kanmenm gen kèk bagay Bondye ap enstwi w pou w kapab konnen e kòman ou dwe jere pitit ou a. Egzakteman, egzakteman. Ebyen, m pap tèlman rete non paske m gen yon rankont legliz lan e m prale, m pa konnen kòman sa ap ye. M panse m prale, n ap retounen, n ap gentan pale, tande. Ah, ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, cheri. Ok. M te anvi wè w. Ebyen, m kontan sa wi. Ebyen, pa gen pwoblèm, madam. Ebyen, gade, fè anpil pridan. Ok, pa gen pwoblèm. Ke Bondye akonpanye w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap rete avèk Jezi. Dakò, ebyen, rete ak lapè. Ebyen, ok. Oh, oh, pran lapè a tou. Paske nou tout bezwen lapè. Ebyen, ok. Dakò, dakò. Wi. Ok. Ebyen, al kondi, al kondi sèvitè a non. Mete l devan baryè a. Ba men timoun mwen mache anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm non, mwen. Ebyen, ok. Dakò, n ap pale. Ok, ok. Dakò. Ii, mezanmi, gade yon bagay. Tout glwa se pou ou, Bondye. Oh, alelouya. Bi, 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 kiw. Alelouya. Yes, yes, sa twò bèl lè w gen pitit ou kounya ki pral marye. Bon men li pa bezwen konn bagay sa la. Li pa bezwen konn bagay sa la jamè. Paske de jan de bagay sa yo la, si n ap pale yo, van ap pot pawòl la ale. Oh! Biw, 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 biw! Le sang de Jésus! Fò m ta frape kèk le sang de Jésus, paske kalite mirak sa a, sa s on mirak. Oh wi sa son mirak alelouya son mirak oh alelouya sa son mirak oh biw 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 pitit mwen pral marye. Gason, depi w respekte m antanke papa ke ou mèt pran pitit la sou konsyans ou. Bon si w pa gen kòb pou okipe l ou mèt vin chache kòb la. Men m ap eseye, m ap pral la. Ale kote l kounya gason. Ale, ale kote. Mwen ale kote. Pa fè wè non. Non, pa pa kote. Pa kote, m pral pale avè l. Se konsa gason. Se konsa. Depi wè timoun nan respekte moun, se yon lòt bagay li ye. Pafwa ou panse ke lè w al nan relasyon avèk moun nan ou pwoteje, ou panse ke bagay la bon, poutan moun nan kapab ansent. Depi se timoun legliz sa yo, se yon lòt bagay. Kòm li di li pa fè konfyans, m pa mache avè l epi m pa met timoun nan. M fè erè, m te sipoze mande l si se nan zòn nan timoun nan rete. Pase pa gen timoun ki fèt nan zòn nan la ke m pa konnen. Antouka, m ap tann nouvèl ou. Mezanmi gen de bagay nou deja konn se moun yo ki ba nou wi men se vre gen de bagay nap fè map ka met tèt ansanm avè nou men gen de bagay nap fè tou m pap ka met tèt avè nou paske se moun legliz mwen ye. Wap tchwem la wi. Moun legliz? Ah bon? Miyou, Miyou, pa pale moun legliz mal. Moun legliz. Miyou. Talè, talè, men, moun, non, kite m pale. Moun legliz ou ye? Ah bon? E sa, M fèk aprann sa. Grendon, gad, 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 epi non, sa pa gad, gad epi zong Miyou. Non, men sa pa anyen, sèl grendon, sèl grendon, men. Moun legliz ou ye? Kite m pale a Miyou. Miyou, wap pase moun nan betiz. E pa jan de moun. Epi e pa Bondye wap pase nan betiz tou non, wap pase tèt ou nan betiz. Ou pa ka di moun moun legliz, gade popo cheve nan tèt. Miyou, kòman wè kretyen sipoze senp. E sè legliz kap met alonj yo. Wap gade sou sè legliz kap gade ou pa levanjil vre. Nou pa gen sa pou nou di. Ou gentan peche la wi. Tout moun pran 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 priyè pa yo a jan yo kapab. Enben Miyou, pa de kesyon moun sè legliz kap mete alonj. Dayè ou menm ou pa nan plas sè legliz la. Pa met tèt ou nan plas sè legliz. Pa gen pa pa gen anyen. Wè, pa gen pwoblèm. Gad Miyou ankò. Wè sa sou li? Oh! Pantalon wi. Kijan nou wè pantalon nou wè l kole sou nou wè fòm mwen ladan l? Kyèt! Lè Bondye t ap di pou nou, Bondye ki te di pou nou te sèvi l. Ey, Miyou, Miyou, ban m di w yon ti bagay, ban m di w lòt ti bagay. Pa bliye, se pou tout bagay sa yo tou, Bondye te detwi vil Sodòm e Gomò. Sa e nan Bib pa w la. Sa e nan Bib pa m nan. Men, sa e nan Bib pa m nan. Enben, lè w al legliz la, lè pastè ap preche, ki bò w tande? Bon, gen ti fidèl legliz la. Plas. Non, fidèl yo la, li siveye. Kòm ou wè gen bo gason legliz la, gen yon bo gason. E pou w ap di moun legliz. Madan pastè an wè k marye a, ki marye a pastè a, se pastè a l t al veye wi li menm. An kounya l al bezwen marye yon pastè. Mwen menm k al chita legliz la pou m pa al veye fidèl. An non, genlè dèyè djak la w ye. Oh, bon m mèt te jwenn avan djak la m pa konn. Non, e djak la k pi fasil, l ap pran djak la avan. Kounya men n ap di m kòman pou m sèvi Jezi. Sheila. Mama. Sa w gen la? E pa vomi san. Sa li jwenn la? E pa vomi li vomi non. Sa w gen la mama? M pa konnen medam. M pa konn anyen. Ouvri bouch ou m wè gèlè blese w blese anndan bouch ou. Non, pa blese non. Ouvri pou m wè si w blese. Pa blese. Zanmi, yon ti blag n ap fè men blag la tounen pou tout bon. N ale n ale. Oh oh pastè oh oh ade mwen m renmen wè nou konsa m renmen sitou ou menm m renmen gade. Poukisa w fwape m nan? Tankou madan jezi gade gade longè rad li preske tann anba tè pòpòt tankou son moun kòmsi k paka kase ze ou pa nan ti bagay? Ki koze sa? Èske se zanmi w m ye madan? Fout m te bezwen zanmi w gade lè gade lè granmè lan m te bezwen zanmi w oh oh moun ki zanmi m yo e konsa wi oh kite mele m w ap pale papa w pou m pè papa w m pè papa w m pè manman w ap vin pran pòz ou tankou e ti sen legliz ap mache tankou moun ki pa ka fè anyen tankou pete ve ap pale papa m papa w la sa l ap fè m sa papa w la ap fè m. Non paske m pa konnen m pa rekonèt ou an pent an penti se je m ki pa pete m wè w ou Ou pa t ap ka rekonèt mwen. Bon mwen, jan m di w la cheri, lè a rive. E nou rive nan yon moman e nou pa ka, nou sèlman fè bak. E menm si nou pa ta gen anyen, se Bondye ki di l ap fè l, l ap kite l fèt. Ke l fèt, alelouya, ke l fèt, tout glwa pou Bondye. Nou menm pèsonèlman, tout sa ke nou genyen, tout sa ke nou dwe fè, n ap toujou fè yo. Se sa k fè m pa ka di m pral marye pou manman madanm mwen, pou li pa youn nan prensipal, e youn nan pi gwo prensipal. Manman se poto mitan. Egzakteman. Wi. E se sa k fè, e m panse sa ap toujou prèske yon dènye kado e pou pitit ou. Se pa mwen ki ta dwe di w sa, ou konnen sa ou deja. Oh, m konn devwa m antanke manman. Men sèl sa m vin fè w konnen, e lè a rive, e pa gen lè ankò, e se ke preparasyon yo dwe fèt pi bonè ke se granm maten. E sa k fè, e menm yon ekriven ekri, li di konsa, e se pa lè dòmi nan je w pou ranje kabann. Oh, wi. E nou santi la, lè a prèske rive la, dòmi prèske nan je nou la. E se sa k fè, sa. M pa ka pa di w sa. E si jamè m rete lakay mwen, e m pa t vin di w sa, se te se yon bezwen ki t ap fèt. Se sa k fè, e Bondye fè nou gras, e nou vin pataje sa avèk ou. E. E sa m pral di w la, m pa vle di w deranje non, men m ap di w. Piga se bèl pawòl pou m nan bouch ou pou ta di ke se pa sa m vle. Wè Dave, si pa malè m ta konnen w gen yon lòt fanm, non sèlman m ap goumen ak fanm sa, e m ap taye tout cheve nan tèt ou. Cheve yo. Wi. Mwen m pral pran ti poz. E apati de la pwochèn fwa, Pèmèt lè mwen pou m Men m di w sa, m ale avèti m ap viv. Malgre ke m konnen ke m gen yon lòt moun, m toujou avè l. Sèt, se paske m pa jwenn solisyon pou kite l ki fè m pa kite l. Men ou menm, pandan m gen moun nan, pa pran sa kòm eskiz pou di konsa ou pral gen moun tou. Anfèt, wè lè ou nan relasyon, ou pa fè moun, ou fè patnè la mal, se pa patnè. Pwomèt ou ke m pa fè mal, dakò? Dakò cheri? Gade l. Ee, ap pran pòz li ap mache, men longè rad li anba pye li pou yo ka di s on ti sen nan bouk la. Pou yo ka di l pa. Bon, poukisa w rayi m? Rayi w? Levanjil ou rayi m? Ay fout a levanjil ou a. Ki levanjil li ye la a? Gad on koze. Levanjil rad anba pye a? Poukisa m rayi w pou levanjil la? M te bezwen fè levanjil. M t ap fè levanjil. Ap mache tankou se, tankou moun, tankou se moun ki poko nan nonm. Lè w wè yo konsa, manti wi. Manti wi. Yo rive nan mitan tèt yo. Epi y ap pran pòz se moun legliz. Wè madanm, ou mèt di sa w vle, men pa dwe branle m. Lè m rive m ap pale pa m pou m ap pale. W ap pale pa pa w. M pè papa w la, m pè manman w nan. M pa rekonèt ou. Ou pa t ap rekonèt mwen. Madan Jezi. Gad on koze, mesye. Ou pa t ap rekonèt mwen. On bagay m gen avè w? M pa bezwen konnen non. M pa bezwen konnen sa w gen avè m, sa w pa gen avè m. Mwen m pa vle wè w. E wè m pa vle wè w bò isi a. Ou pa vle wè m, kisa m fè w pa vle wè m nan? Ou te bezwen fè m on bagay pou te vle, pou m te vle wè w? Ou sanble avèk ti granmoun, wala ti grann mwen an. Wi, paske m pa nan menm chimen avè w, tou nòmal pou w rayi mwen, se dyab ou ye. Wi, se satan ou ye, se dyab ou ye. E tou nòmal pou w fè sa, ou pa vle wè m. Epi wè jounèlman, ou wè m w ap takinen m. Talè w te chika. W ap kote avè m. Sa ye la? Oh. Gad ti bò tèt li. Gad on koze, mesye. Woy! Gad sèl soutyen. Woy! Sa ye la? Tankou ou menm, ou pa gen mèt? Poutèt manman w kite w pran lari a sa? Paske m se kretyèn. Kretyèn kisa? Tande sa m di w la? Kretyèn kisa? Wi. Paske m se kretyèn ki fè m pa moutre w ki moun ke m ye. Pa gen pwoblèm. Ou t ap jwenn tou, madan chezi. M pral pale manman m pou ou, m pral pale papa m. Ebyen, m ap tann manman w a tout papa w la. Maka, gad mouda l, gad fòm ni. Anm la de sis kole, y ap mache nan, men ni, y ap mache pye fèmen. Manti wi! Yo nan nonm rèd! Chak kote m wè m ap takinen w. M panse w ap, menm si m pa ta wè Tony, w ap pale avèk li pou mwen, epi Oh, m ap di sa. Mwen avè l se yon sèl nou ye. Egzakteman. Se kafe ak lèt nou ye. Wi, se sab nan mayi moulen nou ye. Wi. Nou melanje, pa gen anyen ki ka demelanje nou. Enben, pitit mwen, piske w vin ban m bòn nouvèl sa a, fò m ba w ti konsèy. Lè w tande de moun, sitou de jèn nou ye ki legliz, nou pran inityativ nou pou n al marye, fò n fè anpil pridan, anpil atansyon pou po mango pa lage nou atè, pou po fig pa lage nou atè. Paske lè konsa, Satan ledyab ap mete pikan sou chemen nou, l ap mete pèlen pou nou sou wout nou pou nou tonbe. Ebyen kenbe banyè levanjil la fò. Amèn. Kite limyè levanjil la briye nan lavi w e nan lavi sè Delse tou, kòm yon flanbo ki pou klere chimen nou kote nou pase. Paske angajman sa a pa piti. Non, li pa piti. Lapriyè! Lapriyè! Paske lapriyè a, se kle tout pòt ki pa ka ouvè. Amèn. Se sa. Ebyen, lannuit kòm lajounen, lè w ap sone Papa nou ki anlè nan syèl la, li pa janm two ta pou li pou l pran apèl, li pa janm nan ti dòmi. Non. Paske mwen menm m ap panse avè w, m pa jwenn youn ane jèn paske atansyon m jwenn nan, m pa jwenn youn ane jèn. M ap raple w yon bagay, pa gen yon moun nan vi sa a, aprè de papa w, ki panse ke li ka pran w. Si m ta gen posiblite pou m efase jan lavi m pa t janm egziste, pou m pa t janm konèt li, m ta fè l. Franchman. A chak fwa ou di m, ou konnen mwen konnen fòk m avèk, franchman, m di w m pa Deja, e demen a menm lè a. Demen se demen m pap ka vin la, ok? Oh, nou pa ka tout tan ap bwè, bwè si nan fòk nou peyi nan sa E dimanch, ou pwomèt mwen pral legliz la. Ou pral legliz la? M pa pral legliz la pou mwen. M ap panse sou sa, m ap panse sou sa. M ap panse sou sa. M ap panse sou sa. M ka rive. Bye. Lespri m toumante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpaye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Ou tande? Wi, se sa l ye. Ebyen, pa neglije. Fè pridan, pitit mwen. Mwen, m tèlman kontan desizyon sa nou pran an. Paske se gwo bagay, se bèl bagay. Lè de moun ap marye, zanj yo, yo fete, yo fè fèt. Wi, se sa l ye. Bon, pou m mete w klè, mwen gen yon randevou avèk parenn nan, l ap mennen m bò kote bòs ki anba la. Paske bòs sa a, m wè l vrèman fò. Ebyen, l ap mennen m kote li pou n al pran mezi epi pou nou kapab kòmanse tout bagay. Ok. Ebyen, man, m te kontan m vin wè w, cheri. Ebyen, ok. M kontan tande. Lapè Bondye avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm non, man. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò, ma cheri. E m a gentan ba w ti woulib. Non, men pa gen pwoblèm non, man. Ou konnen kò granmoun nan ap fè l mal. Dakò, cheri. Enhen. Pou gon ti chante, mezanmi, m pa janm tande chante sa. M ap resi chante chante sa nan maryaj pitit mwen an. Fò m ta fè yon ti repetisyon depi kounye a. Voici des cœurs qui se chérissent au beau jardin du pur amour. Oh Dieu, ce soir que tu bénisses les liens approuvés pour toujours. Seigneur, jette un regard. Ki bagay se twò kè kontan. Gade si pa gen Bondye vre. Pitit sa t ap konnen nan kòlèt pitit mwen an. Hein? Men kounye a tout bagay pral regle. Fò m al fè ti kouche, kè m kontan twòp. Manman!